Jodi a, se la fèt. C'est la fête avec les championnes, c'est la fête avec les beautés. Nou pral ouvè seyans lan, nou pral ouvè fèt la. E nou gen anpil ti bagay ke nou pral gen pou nou viv pandan moman sa. Patisipan ke nou te genyen nan konkou an e ki te mete tèt yo ansanm, ki te dakò lanse e premyè edisyon an. Se pa t yon bagay ki te fasil, men finalman staff la te deside, staff la te di konsa, peu importe jan sa ye, n ap fè l. Nou te mèt jwenn 5, n ap fè l. Ale wè nou jwenn 10. Ki kote Alo Production sòti? Ki kote non sa li sòti? E kisa ki Alo Production? Alo Production se lide e 3 jèn, 3 jenn gason e ki se Atchaba Vanyan e Dar Wilson epi Jos Billy Souverain. Se te yon lè ki te 21 fevriye 2020, nou te chita ansanm apre nou te fin gade, nou te fin chita, nou te fin analize kòman atis ayisyen yo, kòman jèn ki nan katye defavorize yo, sa nou bay non geto yo, jèn sa yo ki gen anpil talan, kijan yo avanse? Lè nou vini avèk Mare Tèt an Bote, m gen konfrè mwen Atchaba ki te di l pa pral fè yon konkou pou ke l pa rapòte l anyen. Rete cheri mwen, rèn ki sou twòn kè mwen, angrè grandi plant mwen, solèy ki klere chimen mwen. Anfèt, mwen se Josvily Souverain, directeur de programmation et de marketing Alo Production. Kisa sa vle di pou ou jodi a, jounen jodi a? Anfèt, jodi a se yon gran jou pou mwen, pou mwen ke Alo Production ap vann bote fanm ayisyèn yo, sitou medam ki renmen mare tèt yo a. Donk, jodi a se te remiz dè pri konkou lan, ki te kòmanse 18 me ki fini jodi a. Donk, se yon satisfaksyon pou staff la, pou tout ekip lan ki t ap jere Alo Production. Lòt moman an se Reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Se yon konkou mwen te renmen anpil paske mwen te ap mache nan tout sal lekòl kote mwen ye pou m te fè timoun yo konnen ke mwen nan yon konkou, pou yo ale sipòte m. Wi, mwen satisfè paske se te yon plezi pou m te patisipe ladan l e tout rèv mwen se pou m te vin yon mannequin. E sou non w silvouplè? E non m se Wilsonda. E se ki plas ke ou okipe nan Alo Production? Alò, mwen se prezidan direktè jeneral Alo Production. E pou pi senp nou ka di PDG. Èske ou satisfè de pwogram ki fèt jodi a? A wi, e nou vrèman satisfè. E tout bagay byen pase, ou konnen. Mare tèt ou an bote. Kisa sa vle di pou ou, se ganyant? Oh, se vrèman yon imans jwa. Donk, m vrèman kontan ke mwen gen moun dèyè m, mwen gen moun ki renmen potansyalite ke m gen nan mwen an. Donk, sa fè m trè fyè, trè fyè de sa mwen ye e de sa moun panse ke m ka reyalize. Yon plezi. Mwen se direktè kominikasyon pou Alo Production. E donk nou sanse ap travay nan kad kote ke n ap ede dè jèn, dè jèn ki nan dè zòn defavorize, kote ki yo rele geto yo. Donk nou konsyan ke gen yon pakèt jèn nan zòn sa yo ki genyen anpil potansyalite, malerezman ki pa jwenn ankadreman. Se Linès Saint Jean, men yo konnen m sou non Atchaba Vanyan. Mwen se direktè jeneral Alo Production, donk se mwen menm ki gen monopòl la nan men m, k ap mennen Alo Production. Donk Alo Production se yon pwodiksyon ki la, ki angaje l nan misyon pou li ede jèn, sitou jèn ki soti nan zòn ki defavorize yo, sa nou kapab rele geto. Donk, paske nou konnen nan moman an, se jèn sa yo ki plis pa ka jwenn mwayen pou antre nan estidyo, pa ka jwenn mwayen ki pou finansye travay zèv atistik yo, sitou sa ki fè atizanal yo, sa ki fè kilti kilinè yo. Donk, se pou sa nou menm nou bay tèt nou misyon pou nou kapab ede yo. Alo Production, Premye Star!